Piti sa gen sèlman 13 an. Li fè dam sa chante anba zouti. Piti a pa inosan. Dam nan dwe libere paske piti a se yon pwofesyonèl, piti a konn sa l ap fè a, piti a byen kraze dam nan. Di m sa w panse guys nan kòmantè a. Ki egziste nèt, misye tèlman byen kraze dam nan. 31 an m di w wi. Piti a gen 13 an wi. Antouka, yow, misye tèlman lapide dam nan. Lè w ap pran san w pou gade bagay sa ou wè misye konn sa l ap fè a byen. Se yon nèg ki abitye, li pwofesyonèl nan sa l ap fè a. Tèlman misye byen manje dam nan. Dam nan kriye 31 an m di w wi. Piti a gen sèlman 13 an. M pa gen pwoblèm yo arete dam nan, men aprè konklizyon y ap lage dam nan. Paske piti a pa inosan. Piti a konn tout sa l ap fè a. E sa piti a fè a, li fè l ak pwòp volonte pa l. Se li ki vle. Konprann? Yo gen dwa pou yo arete dam nan. Men aprè tout ankèt, y ap lage dam nan. Piti sa tèlman byen kraze dam nan, dam nan kriye kon timoun. Tout pòz. Men lè w ap gade videyo yo, nan laj dam nan parèt pi gran, men lè w ap gade pwofesyonalis piti a, li parèt pi gran ke dam nan. Lè dam nan, lè piti ap kraze dam nan, ou wè se yon pwofesyonèl k ap kraze. Ou wè se yon nèg ki konn sa l ap fè a. Li fè dam nan kriye, tèlman dam nan pran zouti. Li fè dam sa kriye anba zouti. Dam sa gen 31 an, piti a gen sèlman 13 an. E dam nan se pwofesè piti a, piti a se elèv dam nan. Otorite yo arete dam nan paske laj dam nan pi gwo ke piti a, piti a gen sèlman 13.